Depoze li, vin ba nou. Ou pa tande? Ou fèk sot nan yon bant la, ou gen 60 000 dola sou ou la. Fè rapid ban mwen. Ou pa tande? Oh oh! Fout ban m sa. Kòman lari a menm cheri? M la, kòman w boule a lari a la menm? Ah pitit m la m poze. M wè jan m ap fè pitit. M ap chòv an mawozo la cheri. Lè gen pou l fè kòb la m ap chòv. An palan de sa, yè m al kot tant Judith, li di m konsa men sa m bezwen. Pa depale l pa pale m di m bezwen bèf, m bezwen fè zòrèy. Depi w wè l pa ba w cheri se kite l. Ah, konnen, m al di l sa avan men ou konnen m pa ka fin kite l konsa. Ki pa pase mizè ansanm ak gason, li wè l pa ka ba w, li pa ka ba w grèf, poud, kite l. Wè jan m ap renmen menm. Rete la ou rete ou kon vye egare, ou mande l yon bagay li pa vle ba w. Ah! Ah pitit, m gen plan pou li wi, m gentan di l konsa malè avèti pa tiye kokobe, sa vle di la m gentan gen plan pou li. Ou te dwe fè l deja cheri, ou te dwe fè l deja. Lè pa ou gen plan, ou te dwe fè sa w fè a deja. E kite vagabon wi. Ou gon lepè nan men w e tou zo, ou pa pou fè l. Ah m wè sa wi, genlè m pral konbat a yon lepè nan lari an paske m santi lepè yo gen bagay nan men yo. Frape cheri, l ap ba w abiman, l ap ba w rad, l ap ba w tout bagay ou gen bezwen, menm kay l ap peye pou ou. Epi tou m rete m ap pase mizè avèk Sonn, Sonn pa konn sa non, lè m mande l yon bagay m wè l ap pale. Ah mwen cheri m pa rete non m ale wi, m pa konn sa w ap fè, toujou rete a lepè w la wi, pa kite l non, men m ap byen pase m ale. Ebyen ok. Ale. Alo cheri, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Ah, m kite bagay la pou ou. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m te di w sou wout la, m ap pase kote w. Ah, ok boo. Pa t bon la. Wè kòman m pral gouye la. Yes. Pa gen kòb, bagay serye nèt. Ou bèl anpil wi. Mèsi baby. Ti vrèman la, se vrèman bèl. Vrèman? Bon ti bagay nèt ou fè eksprè pou tèt ou. Mèsi anpil. Ah, ou konnen nou la. Si m pa fè sa ankò. Mwen menm tou wi. M prèske pa ka mache tèlman m panse avè w. Fè sòti a? Oh, l ap jwenn tout lari sa. Ou pa t gen minit pou di m sa. M pa t gen minit. Ou pa t ka di m mete minit pou ou? Ah, toutan, toutan, toutan pou m ap di w met minit pou mwen? Oh. Ou konnen sa pa. Oh non, sa pa fè sans. Ou konn sa pa ra pou mwen. Ebyen ok, yon pwochèn fwa. Ou konn m rele w pou m te ba w yon ti kòb m te kite pou w la. Te ba w ti shopping. Ah, ok baby, se enpòtan. Oh, oh, sa? Sa m ka fè avè l? Oh, gen toujou? Men, m te vle kenbe sa, cheri. Ah, cheri, kite m kòb ou la. Oh, oh. Premye madanm mwen, wi. Bon, m pa gen anyen ankò. Ah, sa, cheri, baby. Oh, oh, si w grangou, a rele m. Dakò, cheri. Men sa k pase, cheri? Fè lè, m pral ale, wi. Ebyen, e kote w ap pase? W ap mete m nan wout? Isit m ap fè. Ebyen, m pa konn lè w di m w ap fè isit. Èske w pral mete m nan wout? Oubyen w ap kite m ale pou kò m? Non, m pral mete w nan wout. Kounye a w pral avè m? Isit m ap fè, cheri. Kòman isit w ap fè a? Mwen m pa deside pase la. Sa k fè sa? Paske m pa vle. Ou gon moun la? Kòman sa? Sa vle di fòseman fò m te gon moun la pou m te pase la? Wi, m pa konprann, m di isit m ap fè, ou di m ou p ap pase la. M di w non. Ou an afè la? M pa di m an afè. Nan men mwen renmen isit m ap fè menm. Sa w vle m fè la menm? Isit m ap fè. A kite m an repo m pa sou sa. M pa fache non. Gyèt mesye! Tann dat map tann nèg yo la menn. La gon bon ti frechè vre menn. Ya nèg yo kitem pou kont mwen la. M nan bendou mwen, m pa enkyete mwen. Sa mennaj mwen an? Douchi! M ba l ou. Baby, gon moun ki rele m la, silvouplè ou ka prete m yon ti pèmisyon? Pa gen pwoblèm non cheri, pale. Ebyen ok, tann mwen la pou kèlke minit. Pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa, sa k pase la menm? Kisa w pase? A kiyès moun w ap pase la? Pa mande m a kiyès, wè m ap pase avèk yon moun. M ap pase yon moun? Ou pa konn sa w te fè a? Kisa m te fè? Ha, ok, la m ap pran w lan wi. Kòman w pran m lan? Nan kisa w kenbe m? Ou wè m ap pale a yon moun? Ou vin jwenn mwen sou yon kabann avèk yon gason? Oubyen ou wè m ap pase avèk yon moun? Fon kalme, fon kalme, fon kalme. Non, ou pa ka di m kalme la, ou motive m. Motive w? Ya. Men sa k nan tèt ou menm? Sa k nan, di m sa k nan tèt ou? Kòman sa k nan tèt mwen an? Sa k nan tèt ou? Sa k nan tèt mwen? Pou mwen menm, ret nan tèt mwen. Oh oh. Kòmanse fè m nève. Kote w di m ou prale? M ap sòti. W ap sòti? Men w p ap fè yon pa la non. Oh oh. Kòman sa? Kòman sa? Genlè w pa konn kiyès ki rele Jeff la? Pa moute sou mwen. Mwen pa moute sou ou a. Ou konnen depi w moute sou mwen, m ap desann ou. Ok? Sa m di a m siyen dèyè l. Kòm e gason ye. E gason m ye m di w p ap fè yon pa. Ok, pa gen pwoblèm. Kòman pa gen pwoblèm nan? Bon m di w pa gen pwoblèm epi fò w souke m pou sa? Oh oh. Sa m kòmanse nève vre. Dakò. Kyèt, sa k pase la mesye? E pa manzè mete m kanpe l pa janm tounen mesye. Sa k pase konsa la menm? Dat ou mete m kanpe la, w ale ou pa janm tounen. Se pa fòt mwen m te mande w pèmisyon. Se pa fòt ou, tout tan sa w fè a? Ah, m te mande w pèmisyon. Men pèmisyon e pa t pou tout tan sa. Men ok. Sa l kenbe w, ap souke w byen souke, sa k pase menm? Kouzen m ye. Kouzen w? Wi. An kouzen w epi l ap sou. An jan nèg sa t ap chivote w la ou di m e kouzen w li ye? Wi kouzen m li ye, m pa ka ba w manti. E manti w ap ban mwen? Kòman manti a? Manti w ap ban mwen? Sa k pi gwosè manti m ap ba w? Bon m wè l jan nèg la ap kenbe w, sakaje w konsa epi w ap di e manti m ap ba w. Ebyen nou menm ayisyen e nan manti nou pi fò. Degaje w. A men se ou k ap bay manti, mwen menm e verite m ap bay mwen. Antoulèka, tale m ti tèt kòb m te ba ou a tande. Ki kòb ye la? Kenkenn! Oh Bondye, gade sa lòt la fè m. Li pa konn ki mizè m sot pase la pou m pran lajan sa nan men lòt salopri a, men kounye a men l gate jounen m la. M pral pou li. Wè m tounen la, m pa tounen la pou m nan griyen dan ansanm avè w. Mwen pa ta nan griyen dan avè w. Paske ou wè, m pa konn sa w ap di la. Bon, m pa konn ki fè w tou sòti pou pi gwo pase m. Kòman sa? Mwen. Sa w ap fè? M di w m ap okipe w. M sòti pou gache jounen m. Paske w pa konn sa m sot fè la pou m jwenn lajan sa. Epi w fè eleman an bon sou mwen epi l al lajan l ankò. E pa w te di mezanmi w? M pa konn sa w ap vin di m la. Bon m bay sa, wè m te di w kwa m retounen, m pa retounen pou m nan pil pale anpil ansanm avè w. Ou wè jodi an la, ou konn sa k pase jodi an la? Bliye m, bliye m, vakabon.